Good morning family and friends. Bonjou fanmi e zanmi. Maten an m gon favè pou m mande nou, ok. Premye mari m, nou tou de te marye lè nou te gen 20 an. Premye pitit nou gen 29 an, ok. Jodi a l lopital, li pa santi l byen. M ap mande nou pou nou ede m leve nan lapriyè. Pou nou voye priyè anlè bay Bondye pou mwen, pou Bondye ede l geri vit. Ok, pou l kapab soti lopital la nan non Jezi. So, tanpri ede m priye so he can get better soon. Family and friends, I'm asking you please to help me pray. Send prayers up above to the Almighty in Jesus' name, so my first husband could get better and get out the hospital soon. We have a 29-year-old son together. He was my first husband, you know, and, you know, he's a good man. So please help me pray for him so he can get better in Jesus' name and get out the hospital. Okay? Thank you. So let's do this in Jesus' name. Mèsi tout moun. Ok? Mèsi avans, ok? Bye bye.